nou pa pase lòdè. On nèg ap maltrete pitit sitwayen konsa, fanm mwen. Oh! Mesye Lambert. Se ou n ap chèche wi menn. Wè mesye ki abite anfas la? Talamè? Wi. Monchè, sa w konnen mwen, talè a m pase m wè li menm k ap souke ti nèg ou a menn. Lè m mande l kisa k fè l ap souke l, li di ti nèg ou a pi al lakay li menm ki manje bèl. Li tèlman manje bèl, li niche bèl menm. Oh! Mwen di, monchè, sa se pa yon bagay pou mesye Kalanbè fè. Pandan ke ou menm Lanbè avèk li menm Kalanbè, m konnen de sitwayen nou ye nan zòn nan, monchè. Li ta sipoze vin kote w antanke Lanbè pou li menm avè w antanke papa Lanbè chita pou nou regle sa paske m konnen de Kalanbè nou ye. Malpwòpte, gèt manman.